Enchanté. Oh, bébé. Comment ça va? Ça va bien. Ça va très bien. Ki miaz? Ou gon fanm la? Non, m pa gen fanm, non, m konnen m di w sa k pase. Cheri, nou bèl. Ah. Ou konn sa k rele bèl la, nou bèl. Nou bèl? Wi. Mwen t bèl oswa nou? Nou. Paske tonton m vin ak yon pakèt bagay. Ou konnen tonton m k ap push up mwen. Tonton m chaje byen. Tonton m sot sak a pil papye tè yo. Tout tè nan zòn nan m achte yo. M te konn tout sa yo avan w. Te gentan konn sa yo. Ou fè m sezi cheri a. Kòman w fè konnen? Cheri, ah, cheri, ou mèt ban m verite, ou mèt pale avè m. Si m ba w verite, l p ap blese w? Li p ap blese m, madanm mwen k ap pale avè m. E tonton w k ap send mwen nan moman sa yo la? Tonton m ouvri. Men, sa va fè m mal. Non, sa p ap blese w. Sa p ap blese m paske. Gade nan kisa m tonbe non. Gade nan kisa peyi m mete m non. Gade m pye atè. Bon m pa ta renmen pou jounalis la vin pase kote m la non pou l wè nan ki eta m ye. Pou l wè nan ki eta m ye pou l al lage sa sou lezòt. Kòm se jounalis m ye, konnen m pa dwe pè lari a, m dwe pran lari a. Oh! Pou m te ka pase. Se la mwen tounen. Oh, jounalis la? Wi, se mwen menm jounalis. Kòmsi ou vin pran imaj mwen pou al vann? Bon, sètènman, depi se jounalis ou dwe fè travay la kòmsadwa, e pou ou kapab voye sou lèzonn pou tout moun konnen sa k ap pase peyi a. M dakò ansanm avè w, men pa bay imaj mwen nenpòt ki jan non mwen menm. Wi. Èske se jounalis, èske ou pa gen chanèl? Mwen gon chanèl, bon chanèl. Se kòman chanèl la rele? Bon, chanèl la se Merilis Depo Bouda. Merilis? Merilis Depo Bouda. Bon, ok, men se kilè ou travay chanèl sa? Bon, chanèl la, souvan, pafwa, nou toujou lage ti bagay sou li pou fè kè moun yo kontan. Ok. Men konsa tou, gon seri de Ayisyen ki rasis. Ok. M ap mande Ayisyen yo pou yo ede m avanse, paske avèk yo menm, travay la pi bèl. Ni ou menm tou, m mal pou konnen si w pa yon moun ki rasis. Bon, mwen menm ou konnen depi se pati jounalis nou fè, nou pa dwe rasis. Sa vle di se kote ki gen travay ki gen pou fèt o mond lan, nou dwe bay nouvèl de tout peyi k ap pase, tout pwoblèm k ap pase nan peyi. Enben, ok, pa gen. M gen kesyon m ka poze w. Ok, ann ale. E tankou ou menm k ap fè travay sa a, ou konn antre nan baz 400 mawozo pou al fè nou travay sa mwen ap fè a tou? Wi, depi se jounalis ou dwe rantre tout kote ou pase. Tout kote gen pwoblèm ou dwe pase pou w ap ba lemond antye tout pase, tout bagay ki pase. Ah ok, apre sa gon lòt kesyon ankò. Tankou ou menm, m te konn ap gade sou lèzond, yo di ou se yon moun ki manje anpil, èske se verite? Èske ou konn manje anpil manje vre? Bon, manje anpil, m manje selon vant mwen kapab pote. M manje selon sa m kapab pote, men pa paske m manje anpil. Lè yon moun di w manje anpil, ou pa ka manje. Kantite manje pou manje a, se sa vant ou kapab pote. Ah! Enben sa vle di tankou mwen menm ki konn manje 2 mamit diri, m pa bezwen bay tèt mwen pwoblèm, m ka manje 3 kounya. Enben, depi sa. Woy! Manase! Sa k ap fèt, sa k ap fèt, Merilis? Sa k rele, a pa m pa janm wè w menm. M la m poze m timid men w konnen, pa gen anyen nan lari a. Monchè, mwen tanperati a frèt, lapli ap tonbe wi menn. Lapli, anpil lapli wi menn, nèg pa ka fè way menn, nèg pa oblije poze m la menn. Bon, kite poze sa menn. A pa m tande y ap fè reyinyon la menn pou yo depòte Ayisyen yo. Kisa sa pral ye menn? Ou pral nan reyinyon an? Lè m ap fè la m pral nan reyinyon, m tande y ap pral depòte Ayisyen. M konnen yo pral ak Ayisyen. Ki moun k ap fè travay isi? Ah, mwen menm, sa prale. Pawòl y ap bay, men m pral asiste, m pral tande sa y ap fè. Nan reyinyon an? Wi, m prale kanmenm. Bon, imajine w, si w al nan reyinyon nèg yo tou mare w menm. Mare? Yo konn kòman m te vini isi a pou yo mare m lan. Monchè, antouka, m kite w la, m pa pral nan reyinyon non, papa. Monchè, m kontan wè w nan debòde. Mwen menm tou, n ap pale. Ya. Bon, Magda, ki bò w te ye? M gen anpil tan m pa wè w non. Ah, m te fè yon ti zòn anlè kapital. Ah, ou te kapital? Wi, chalè a la. E kòman moun yo kapital? Ah, imigrasyon. Ah, imigrasyon nan moman prèske toupatou, ou konnen. Bwote moun. E kòve y ap fè? Ayisyen rive nan dwàn nan, yo tounen ankò pi rèd. Men, se konsa se lavi an, w pa gen w ap di m ankò? Non, m gen, oh, pa gen, m ap janm pa gen pou m di w. Konnen depi lontan. Di m non. M renmen w. Wi, m pa ka kache w, m renmen w. M renmen w. Ah, an nou kite sa. Ey, ou pa konnen. Kòman nou kite sa? Ou pa konnen non ti renyon m pral fè renyon pou Ayisyen. M pa konn si se ti yo pral tiye yo. Oubyen kisa k ap fèt. Mezanmi, nou pa wè kisa n ka fè nan ka sa non. Tiye yo pa ka tiye Ayisyen. Ayisyen, ou nan tè a ou pa chache moun kote yo vin travay, vin chache lavi. Yo pa ka ti Ayisyen, ou wè menm nou, menm nou man nou wè, mande pou nou. Mwen, mwen ale, mwen ale nan reyinyon. Konsa mwen tou. Nan reyinyon, m pap ka rete non. Ah, enben pa gen pwoblèm. Men ok, yon lòt fwa ankò. Dakò. Magda. Magda. Yon sèl bagay, chonje m di m renmen w. Depi w ka manje 3, depi vant lan ka pran, se mete nan vant. Ah, men kounya bon, bon. Chanèl la se Merilis de bon bouda. Ebyen, si yon moun bezwen kòmsi jwenn chanèl ou a, se Merilis de bon bouda oubyen tou ou ka tape Osulus Suclé. Ok. Ou al gade, ou pa ka pa ri menm. E w ap renmen sa. Ebyen, ok. Antouka, mwen apresye w pou travay w ap fè. Ebyen, ok, dakò. E m pa gen anyen pou m ta ba w la non. Men antanke jounalis, ou pa gen anyen pou ta ban mwen maten an la pou m ta pran menm yon kafe. Bon, jounalis la se pa kantite pou m jwenn pou m di nou touche ladan l. Ah, ou poko touche? Nou poko touche, men de tout fason nou ka, si nou jwenn yon bagay nou kapab bwè. Ah, w ap sèvi avè m kanmenm? W ap bwè kanmenm. Ah ben m kontan wi, bon, m kontan avèk sa. Ebyen, ok. Pa bliye, pa bliye pase ankò, pase wè mwen, bon. Tchaw. Ale sou chanèl la, al abòne, Osulus, silvouplè. Tcheke Merilis de bon bouda tou, epi bay anpil like, pataje a lòt moun yo, Ebyen, ok. pou travay la ka avanse. Dakò, tchaw. Mèsi Bondye. Bon, si yo ka e pa menm jan avèk kòb Ayiti yo. Gade, kòb Ayiti yo mare min yo. Sa pa fè m mal. Non, sa pa blese w. Sa pa blese m paske tonton m gen lajan k ap defann. Se paske depi ou kout chòf a tonton m ou kòb tonbe, nou ka pataje l a nou de. Sa pa blese m cheri. Oh, enben ou pa konn pitit li a tou, pitit tonton w lan, ou pa tande kouzen w. Ah, cheri ou fè m sezi. Sa kouzen m gen? Se pa lòt ti bagay la non, hein. Kouzen m ou di cheri a? Sa sa Men sa w jwenn nan kouzen m, ou ka deplimen a tonton men sa kouzen m gen. An konsa l pi bèl pase w cheri. L ap viv lòt bò tou. Ah, ou fè m ale. N ap ale, n ap ale. N ap ale. N ap ale. Men cheri. N ap ale. Bòbòt la pa efase non. M konn sa, n ap ale cheri a. Bòbòt la pa efase. On ti plimen. Kouzen w lan ap sèv mwen. Kouzen w lan fre. M di sa, m di nou sa. Depi lè w koze avè m nan. M di w m se yon gate ras.